Bon sa kap pase konsa, apa ti zòdi yo poko janm vin lekòl la? Depi maten m la map tann yo, m poko janm wè yo non mesye, men kounya la m pi alè ke bann ti zòdi sa yo, yo genlè pa konnen si lekòl antre. M pa kwè m ta vin la pou granmesi, e konsa tou m pa kwè e twonpe m ta twonpe de dat paske ki jou sa m pase devan lekòl la m wè yo mete yon afich ki afiche ki di konsa, La Toussaint relouverture des classes ap fèt le 13 desanm 2022. M panse se jodi a ki nan dat sa, m pa fè erè. Epi m konnen lekòl ap antre a 8 è. Men talè, genlè e vini m vin lekòl la twò ta, tout timoun yo gentan al lakay yo. Oubyen, genlè e twò bonè m vini. Oh! Bagay la pral grav wi. Ban m wè la, m gen 7 è 73. Oh! Sa w di m la a? 7 è 73. E ban m wè, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, ou jwenn 7 avan 8. An, ok, ok, lè a poko rive, twò bonè m vini. M panse m t an reta wi. M vin twò bonè. Enben timoun yo ka vini, m ap tann yo. Se ane sa a, fò m met grenn sou mwen pou m fè lekòl sa a wi mesye. Fò m met grenn sou mwen. Mèt Sonèl, gwo boul tonton pwofesè. Bonjou mesye, se la klas twazyèm ane a ye silvouplè? Mande m toujou. E, wi e la wi. E la wi klas twazyèm ane a ye. Sa k pase menm ou gon elèv ou te pote yon bagay pou li, ou se yon paran? M pral rele anmwe. Non mesye, m pa yon paran non. Bon wè m avèk tout valiz mwen nan do m, e lekòl m vini wi. M s on elèv. Manman! Manman frenk! Manman! Rete! Madanm! Sa w di m la a? Bon ane lekòl poko menm kòmanse apa nou kòmanse vini pou nou bloke kè m? Elèv menm? Elèv kisa menm? Elèv, bon, m pa ka, elèv lekòl oubyen? Ebyen mesye, ou pa ka ap souzestime m non. Èske gon laj fiks pou moun ale lekòl oubyen èske gon laj depi w rive ou ka sispann ale lekòl? Moun aprann a tout laj wi mesye. E m gon frè m tou ki nan klas sa, misye rele Enbeslin. Èske se la twazyèm ane a ye souple? Rete! Franchman m sezi, bagay sa ta dwe menm make nan paj liv istwa. Rete! Enben se la wi twazyèm ane a ye, se la twazyèm ane a ye. Donk, e ane pase, m te nan dezyèm ane, kòmsi m t ap fè klas dezyèm ane antanke pwofesè. Piske tout elèv pase al nan klas siperyè, mwen menm ki pwofesè k t ap ba yo konesans lan, m pa ka pa pase. M oblije vini, m vin chita nan twazyèm ane tou. Epi m ap tann tout timoun yo pou n kontinye travay lè ane sa fini ankò, pou nou moute nan klas siperyè. E la wi twazyèm ane a ye, kòmsi vin ou vini lekòl lan la a, aprann ou vin aprann, oubyen timoun piti ou vin chèche pou manje? Eksplike m pi byen. Mesye sa w ap di m yo pa enterese m tande, m vin lekòl se paske m vin aprann, m vin aprann pou m kapab genyen le savoir. Ann avan di m kote m ka chita la silvouplè paske m pa vin la pou m vin pran plas lòt elèv. Si pa gen plas pou m chita, m ap chèche yon lòt chèz, m ap vin chita kote w bò biwo a. Adje! Tande sa n di la a! E, e, bò ki biwo? Biwo pa m nan? Men pwofesè w ye tou. Ou vin pran djòb mwen nan men m. Kwen bò pòt la la toujou gon poubèl. Pa gen elèv ki chita sou li non, ou mèt tou chita sou li si w pa ta jwenn plas. Ou konn yon bagay Ranyanya, dènyèman e ou menm wi k fè m pèdi jijman sa. Paske jan m te kanpe tèk an tèk anfas mèt Sonèl la la, mèt Sonèl tou tankou yon kòkòy, kou egare, l pa menm konprann anyen, sèl voye vant li l pwòp. M t ap pran machin nan nan men misye la, epi sa w tande a la. E nou k t ap bon wi, m t ap remèt ou ti machin ou la, ou t ap byen pase la, ou konprann? Men kounya la, m nan oblije pral depoze w lekòl ou, aprè sa mwen menm pou m al fè lekòl, donk, ou wè li, e se ou pou peye po kase a paske se ou k fè m pèdi jijman. Ou pa ka anfas yon moun n ap diskite, Moun nan deja antò paske li fè nou fè defisi, epi se an favè l w ap pale, sa vle di sa l ye, w ap defann pou ka kite jijman pou al jwenn Kiko. A Kiko pral itil ou la? Kounye a e nan vi pyeton an w ye tou wi. Èske sa gade Kiko? Sa pa gade Kiko. Bagay la pral grav wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Kiko sa yo pa vle wè a, se li. Oh! Manman frenk! Manman! Se li. Ki bagay! Kiko sa yo pa vle wè a, se li kisa? Se li kisa? Oh papa, m pa di anyen non. Céline Dion Céline Dion Atis prefere m, e li k fè mizik sa wi. Wè Ranyanya map di w sa. Tonis Christ boulit mwen. Wè afè relasyon ou menm avèk Kiko sa mwen menm avèk nou nap tankou 2 zòm pèdi. Donk afè relasyon ou menm avèk Kiko sa mwen menm mwen pa ladanl. Se pou koupe m sa sèk. Adje! Apa w ap gade m, m pa fè grimas non papa. E èske w ka di m kiyès ki di w fè grimas? Qui s'excuse, s'accuse. E menm si w ta fè m grimas tou, se jis yon grimas k ap fè grimas. Ranyanya, ban m mande w yon ide pou m wè kisa w panse. Paske menm si w ap pede fè m fè kòlè e pitit fi m ou ye, gen kèk bagay m panse ke ou ka ban m yon ide sou li. Tankou, mouche k rele Mèt Sonèl la, m pa annafè avèk li, donk ane sa m pa bezwen misye pou fè lekòl nan lekòl mwen ankò. Donk, lè m ap eseye analize entèlijans mesye sa ki rele Djedje a, m wè misye te ka fè yon bon pwofesè paske lojik li yo trè sanse, e mwen menm, m bezwen de pwofesè konpetan e trè chevwone pou kapab ansenye timoun mwen yo paske mwen menm mwen vle pou lekòl mwen an yon modèl, mwen vle pou lekòl mwen an genyen de trè bon renome. Kisa w panse si m ta chwazi Djedje nan plas Mèt Sonèl pou ranplase l pou ta fè lekòl avèk timoun yo? Sa w panse? E kisa m panse? Ah, m pa bezwen menm panse anyen, m dakò. Sa w di m la? E pa tonton Kiko, m dakò. Bon, si w te ka menm bay Kiko fè klas la menm li t ap pi bon. Wi. Ou te mèt menm bay Kiko, paske m remake fè mesaj se yon fanmi ki surdwe. Ou te mèt lage klas la nan men l wi. Ansèlman Ranyanya, w a toujou sonje papa w te konn pale w. Piga w konfonn lanmou avèk foli non. Paske, gen de lè w panse se damou w damou, poutan se yon foli k ap bouyi anndan w. Ayayay, lè foli sa depase lèbòn, e pa foli l ap rele ankò non, l ap rele anraje. Antouka, kòm mwen deside retire Mèt Sonèl, m pa annafè avèk koken, raketè konsa. Menm yon pyès li pa ka prezante w. M pa menm, bon, men m pa menm kwè Mèt Sonèl gen kat elektoral non. M pa menm kwè l gen kat elektoral. Bon, kounye a m ap pale de kat elektoral. Si l gen ak de nesans, se chans. Antouka men menm mesye, m pa twò konprann sa w ap di m nan tande, m vin lekòl, m peye lekòl la deja, m ka chita nenpòt kote, lòt elèv ki vini aprè a chèche lòt plas. Ebyen ti manmi, kot sa gade m? Sa pa twò gade m non. Kòm s on ti lepè ki chita kote w chita a, lè l vini, l a chita sou kwis ou, l a chita sou janm ou. Epi kòm ou menm tou, ou s on ti lepèz, n a fè pè, n a fè pè, n ap byen sanble on ti pè pijon. Ou menm w ap on ti pijòn, li menm l ap on ti pijon. N a fè pè. Ou gen pou wè e de enbeslen w ap pale wi. Enbeslen se ti frè m li ye wi. Enbeslen se ti frè m, mwen menm mwen se gran sè Enbeslen. Non pa m Enbeslin. Enben dakò Enbeslin, pa gen pwoblèm. Men rapid vit, anvan lòt timoun yo vini, ban m kouri fè yon ti tripotay ansanm avèk ou. Ou apèn sot di m ke ou gentan peye lekòl la. Èske ou ka di m konbyen kòb lekòl la ye silvouplè? Paske direktè sa e toufe l ap toufe m, e pete l ap pete kou mwen, l ap pran voum lajan nan men timoun yo, epi mwen menm, Se yon ti tri paran l ban mwen kòm kòb. Sa vle di l pa peye m anyen, se mizè m ap pase la. Konbyen kòb lekòl la ye? Konbyen kòb ou peye lekòl la? Ebyen frè mwen, lekòl la pa vrèman gon pri global non, yo separe l tranch pa tranch. Gon bagay yo rele frè eskolè, gon bagay ankò yo rele frè dantre, mwen menm se frè dantre a m gentan bay. Mwen, epi apre sa, chak trimès, m ap bay yon lòt kòb ankò. M pa di w, direktè sa e kase l ap kase ponyèt ti malere, ti malerèz wi. Sa k fè l pa t tou di w pou bay yon sèl kòb ou fini. Al te bezwen ap pran kòb la tranch pa tranch nan men w. E kòmsi se bandi k ap fè resèt. Enben, di m konbyen ou peye frè dantre a, epi tou, an palan de sa, Ki sa k rele frè eskolèks la? Frè eskolèks, e pa konsa? Frè eskolè. Manman frenk! Frè eskolè. E konsa l rele pwofesè. Mè wi. Montre m kòman pou m pale non. Montre m kòman pou m di lèchoz non. Pou sa w pa vin pran plas mwen, vin chita devan biwo a la, mwen menm m ap vin chita nan plas ou, epi m ap mete ti bèg kanni an nan do m pou m ka pran plas ou. Onè! M pa t la m antre. Bonjou Mèt Sonèl. Bonjou Kiko! Sa k pase menm, kòman vakans lan te ye menm? Tout bagay anfòm menn? Monchè, gras ak Bondye lavi a, nèg anfòm, anfòm, anfòm. Kote timoun yo, apa m poko wè yo? Ah, enben e jan w wè l lan wi frè m, timoun yo m wè yo poko vini non, m pa konn sa k pase yo non. An palan de sa, ou genlè avèg, men nou gon nouvo timoun nan klas la wi. Woy! Se kwa sa? Ah monchè Kiko, ah monchè, ou pa menm bezwen poze kesyon, apa son fawouchè w ye menn. Tu ne vois pas que c'est un nouveau élève? Think about your life!